Bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann nan lè n ap gade anba KTV 509, kèlkeswa kote enfòmasyon ye, nou chache l pote l pou ou lakay ou. Men kòman Ayisyen parèy nou yo ap antre isi, ap pase anba fil fè pou yo antre isi an Repiblik Dominikèn vin chèche lavi. Ann swiv ansanm avèk nou videyo sa a, sa vrèman tris. E gen anpil chyen yo lage nan bwa a. Nan moman la, ou konnen prizon an Ayiti yo di l kraze, men se moun yo ki t al chache moun pa yo nan prizon an ki fè prizon yo di l kraze. Ayisyen nou yo ap pase anpil mizè pa bò isi, ann swiv ansanm gade. E pa bliye tou, lanmò 100 jou, bawon plenn nan fè tonnè kraze l 7 fwa 77 fwa se sou zantray li pou gen prizon nan Kwadèboukè. Ann swiv ansanm. Lanmò 100 jou pa gen jou, bawon plenn bwa kiyèt san pen vrapen. Ok. Aswè a m revin di nou sa ankò lemond. Men mesye, ban m di nou grenn bagay. Mesye chèf otorite yo. Mesye t mechan anpil e non t ganni. Lè m ap gade pou m wè kòmsi moun nou kite nan prizon k ap mache sou 2 men, sou 4 pat. Fò nou wè moun sa yo pa ka itil anyen ankò non mesye. Ou konprann, n ap toujou di gang dis, gang dat, e gang ki pi bon bagay nan moman an. A e gang k ap mennen tou. Nou konnen mwen menm ego, ego kalbase mwen pale nan ti mamit. E gang k ap mennen aktyèlman. Men mesye, nou kite pòv malere sa yo. Mesye nèg yo vin jwenn mwen, nèg yo santi wi mesye. Nou mete m travay plis, nou mete m a rekòmanse, nou met tout nèg a rekòmanse, tout frè m, tout Izo, Manno, tout nèg nèt a rekòmanse. Nou met Jeff a rekòmanse, tout nèg nèt depi se frè m, nou met yo a rekòmanse. Ey nou mechan mesye. Kòmsi poukisa n ap fè sa? Kòmsi nèg sa yo pou ki koz yo te la ki fè kòmsi n ap pini yo, nou pini yo konsa? Vye granmoun kòmsi si nèg la te kite yon pitit deyò l ap vini l ap bilye l. Ay l ka youn menm pitit la gentan fè nenpòt 30 40 pitit. Mesye nou mechan wi. E ke m di nou sa ki tounen boule m ansann mwen lanmò 100 jou pa gen jou. Ki yon lwa boule m! Kwadèboukè pap gen prizon. M fini. Lejand m pale avè w wi. M pale avè w zozo m. Kwadèboukè pap gen prizon devan pa non. Nou fout mechan mesye. E konsa l ye? Nou konnen m pè kamera. Nou konnen m pa renmen pale. E sa fè m pa fè videyo kòmsi nèg ki vyeya yo pou m moutre lemond. Youn nan moun.